Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan 1 Korentyen chapit 13 vèsè 1 a 3. Menm si mwen ta konn pale tout kalite lang moun pale ansanm ak zanj yo pale, si m pa gen renmen nan kè m, bèl pawòl mwen yo pa plis pase yon tanbou k ap fè bwi, pase yon klòch k ap sonnen. Menm si mwen ta gen don pou m fè konnen mesaj ki soti nan Bondye, menm si mwen ta gen tout kalite konesans, menm si mwen ta konprann tout ti sekrè ki kache, menm si mwen ta gen konfyans anpil nan Bondye pou m fè mòn yo chanje plas, si m pa gen renmen nan kè m, mwen pa anyen. Menm si mwen ta bay tout byen mwen yo, menm si mwen ta bay kò m pou yo boule l, men, si m pa gen renmen nan kè m, sa p ap sèvi m anyen. Tit meditasyon an, Yon lavi ki ranpli ak Sentespri a. Kisa ki pi difisil? Bay yon etid biblik oswa renmen yon ènmi? Ede yon vwazen oswa pran pasyans ak moun ki bay pwoblèm? Èske yon bon aksyon oswa santi lapè nan yon kriz? Pifò nan nou jwenn opsyon ki sot pase a pi difisil ak mwens rekonpanse. Mond lan admire moun ki oryante aksyon e nou gen tandans kenbe tèt nou ak menm estanda nan legliz la. Moun ki fè plis yo sipoze se moun ki ranpli ak Lespri Sen an, men sa pa toujou vre. Reyalizasyon yo pa egal ak matirite espirityèl. Vrè mezi kontwòl Lespri a se karaktè, pa kapasite oswa akonplisman. Byenke bon zèv ak don espirityèl yo se resous Bondye bay pou sèvis nou an, Sentespri a travay epi pwodui fwi espirityèl tou. Objektif li se yon transfòmasyon pa ki kalite Kris yo pwodui nan nou, san fwi ki dekri nan Galat chapitre 5 vèsè 23 a vèsè 22 a tou. Okenn nan efò nou yo pa vo li an reyalite. Yon lavi ki ranpli ak Lespri pi evidan nan atitid ki kenbe ak Kris la ak entèraksyon ak lòt moun. Pandan n ap soumèt devan otorite l epi n ap kite pawòl Bondye a rete abondans nan tèt nou, l ap transfòme nou pe a pe. Avèk lanmou nou gen nan kè nou, se sa wi ki pral pwouve ke nou se de bon kretyen e n ap kapab pwodui de zèv ki fè Bondye plezi, ki fè pèp li an plezi. Epi konsa nou kapab di ke, tankou apot Pòl, si nou pa gen renmen nan kè nou, nou pa vo anyen. Ke Bondye beni nou.